Nan chak sosyete ki genyen nan mond lan, depi yon moun pale de dosye lajan, de mwayen ekonomik, yo divize l an plizyè kategori. Gen yon seri de moun ki gen yon ti mwayen pou yo fonksyone e menm ki pa genyen ditou pou yo fonksyone. Yo rele moun sa yo pov, yo nan klas pov. Gen yon kategori de moun ki genyen mwayen pou yo fonksyone malgre kantite egzijans li pa ka reponn avèk li, men kanmenm li amize l avè yon seri de aktivite, gen yon seri de aktivite li antreprann. Yo rele sa klas mwayèn. Gen yon twazyèm kategori de moun ki chaje lajan. Moun sa yo fè anpil aktivite. Prèske tout sa yo bezwen fè nan mond lan depi pale de kesyon lajan, yo reyalize l. Ebyen, chak ane gen yon magazin ki toujou bay enfòmasyon, ki toujou ap di men ki moun ki gen plis lajan nan mond lan. Magazin sa rele magazin Forbes. Ebyen zanmi m yo, jodi a nou pote top 10 milyadè nan mond lan pou ane 2020 an selon klasman Forbes la. Nou gen an dizyèm pozisyon se Woodson Welton ki gen yon total de 54.1 dola ameriken. Nou gen an nevyèm pozisyon se Hellis Welton ki gen yon total de 54.4 milya de dola. Nou gen an uityèm pozisyon gen se Jim Welton ki gen yon total de 54.6 milya de dola. Nou gen an setyèm pozisyon se Mark Zuckerberg ki gen yon total de 54.7 milya de dola. Nou gen an sizyèm pozisyon se Amancio Ortega ki gen yon total de 55.1 milya de dola. Nou gen an senkyèm pozisyon se Larry Ellison ki gen yon total de 59 milya de dola. Nou gen an katriyèm pozisyon se Warren Buffett ki gen yon total de 67.5 milya de dola. Nou gen an twazyèm pozisyon se Bernard Arnault avèk fanmi li ki gen yon total de 76 milya de dola. Ebyen nou gen an dezyèm pozisyon gen se Bill Gates ki gen yon total de 98 milya de dola. Moun ki domine tèt klasman pou ane 2020 an, moun ki gen plis lajan nan mond lan, pi gwo milyadè pou ane 2020 an, ki se nimewo 1 an nan mond lan, se Jeff Bezos ki gen yon total de 113 milya de dola ameriken. Ebyen, se top 10 sa nou te pote pou ou jodi an, nou espere ke ou aprann de top 10 sa. Ebyen, ou menm ki poko abòne a chanèl la, se abòne a chanèl la mezanmi, paske n ap vini avèk enfòmasyon pou ou. Nan menm top 10 sa, pou ke nou ba ou detay kòman moun yo fè kòb yo, kisa yo responsab, yon ansanm de bagay ki pèmèt yo fè kòb nan mond lan. Ebyen, se abòne a chanèl la pou pa pèdi pwochen videyo n ap lage yo. Tchaw tchaw, a la pwochèn.